M fè pratikman 2 jou m ap reflechi sou pwochèn videyo ke m ta sipoze pibliye sou chanèl la. Paske nan tèt mwen, m ta sipoze fè yon videyo ki pale de efè. M te yon ti jan bloke paske m pa moun ki tèlman itilize efè lè m ap fè yon montaj videyo. Kidonk, m pa t vrèman wè ki apwòch metodolojik m ta sipoze bay videyo sa. Men, lè m al verifye pwosesis montaj videyo ke m etabli sou chanèl la, m wè m ta sipoze pale de tèks, de soutit, kòman pou ajoute tèks nan videyo. Men mwen m pa wè nan plan m kote m ta sipoze fè yon videyo ki pale de efè. Efè se yon teknik yo itilize anpil epi toutolon pwosesis montaj videyo. Ou kapab fè efè nan son, ou kapab fè efè vizyèl, ou kapab fè efè espesyal, konsa tou ou kapab itilize efè tou nan tèks. Lè m remake se pa de efè ke m ta dwe pale nan videyo sa, m yon ti kras soulaje. Wi, m yon ti kras soulaje paske m pa tèlman itilize efè lè m ap fè montaj videyo. Men m gen pou m fè kanmenm yon videyo ki pale de efè, paske efè se yon teknik ke yo itilize anpil, sitou lè y ap fè film. Anpil nan anviwònman ke w ap gade nan film yo, se kreye yo kreye anviwònman sa yo. E sa konn pran anpil jou menm pou efè sa yo kapab render. Men erezman, wi erezman, se pa de sa n ap pale jodi a, se pa de efè n ap pale. Nou pral pale w de senkyèm etap nan pwosesis montaj videyo ki se ajoute tèks. Sa k ap fèt tout lejann, byenvini sou chanèl la. Non pa m se Samuel Polydor Axius, men anpil moun konnen m sou non Spa. E sou chanèl sa nou pale de videyografi. Nou montre w kòman pou planifye, pwodui epi sitou kòman pou fè yon montaj videyo. E si w fenk dekouvri chanèl sa, konsidere abòne, pataje videyo sa, aktive bouton notifikasyon pou w pa rate okenn videyo n ap pibliye sou chanèl sa. Ajoute tèks nan yon videyo la pou bay odyans lan yon enfòmasyon anplis. E anpil fwa ou ajoute tèks se pou bay odyans lan yon enfòmasyon ki pa gen okenn lòt fason ke l kapab genyen l. Pa egzanp, lè m ap kòmanse videyo m yo, mwen di w mwen rele Samuel Polydor Axius. Men si m pa ekri l anba nan ekran, ou p ap janm konnen vrè òtograf non pa m. E se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou mwen, lè m ap fè videyo a, pou moun yo konnen kòman non m ekri, pou yo konnen kòman pou yo rele m, sa k ap pèmèt mwen brand mwen an ale pi lwen toujou. Lòt egzanp ankò se yon videyo antrevi. Si moun k ap edite videyo a pa make non moun nan anba nan ekran moun k ap fè antrevi a, moun k ap pale a, ou gendwa pa janm konnen kiyès k ap pale. Se pou sa, tèks ekstrèmman enpòtan lè w ap fè yon videyo. Ou kapab itilize tèks tou pou kapab oryante odyans lan pi byen nan listwa ke w ap rakonte a, pou kapab ede l konprann pi byen. Pa egzanp, mwen menm, si m ap fè yon videyo kote m ap di w, m pral esplike w plizyè pwen, w ap wè a chak kote m rive, mwen mete pwen 1, pwen 2, pwen 3, pwen 4. Konsa, ou kapab konnen men a ki pwen mwen ye e etap m ap esplike a, men kòman ke li rele. Ann pran yon platfòm tankou Facebook kounye a, kote ou gen dwa scroll epi ou gen yon videyo ki parèt nan news feed ou. Men videyo a parèt nan news feed ou epi son an pa aktive. Son an pa aktive, sa vle di ou ka jis kontinye scroll toujou ou pase sou videyo a. Men si moun ki pibliye videyo a, li fè videyo a, li depi nan kòmansman videyo a, li ajoute yon tèks sou li, ki fè apèl a ou menm ki envite w gade videyo sa, ou ka plis anvi aktive son an pou kontinye gade videyo a ke si pa t gen yon tèks ditou nan kòmansman videyo a. Ou kapab ogmante tan odyans lan fè ap gade videyo a tou si w ajoute tèks ladan l. E si w ajoute soutit, ou kapab menm atenn yon pi laj odyans. Pa egzanp, si m ap fè videyo sa an kreyòl, men si m mete soutit an anglè, plizyè moun ki pa pale kreyòl kapab gade videyo sa paske yo gen soutit an anglè e y ap konprann mesaj ke mwen fè pase nan videyo sa. Gen diferan tip oubyen kategori de tèks nan yon montaj videyo, men sa ki pi popilè yo se, genyen tit la ki fasil pou tout moun idantifye, genyen soutit w ap gade anba videyo, genyen tèks call out. Tèks call out se pa egzanp lè m di w subscribe a chanèl la, mwen ekri yon tèks kote mwen envite w poze yon aksyon, subscribe a chanèl la. Men seryezman. Subscribe a chanèl la. Yon lòt kategori tèks ke w dwe konnen an se lower third. Lower third se, pa egzanp, yon moun ap pale epi yo ekri non l anba. Yon enfòmasyon ke yo mete anba ekran an. Pa egzanp, non mwen menm k ap pale a. Diferan fason ke w kapab itilize yon tèks. Premyè fason an, genyen anpil lojisyèl, pou m pa di tout lojisyèl, genyen de template tèks ke w ap ka itilize lè w ap fè montaj videyo a. Ou kapab jis aksede a template sa yo epi fè modifikasyon ke w vle pote nan tèks sa yo. Epi gen anpil nan yo ki tou gen animasyon, w ap jis modifye tèks la epi l ap tou kenbe menm animasyon. E si w vle ou menm, ou kapab tou modifye animasyon an. Dezyèm fason an, se ke y a des platfòm kote w ap jwenn de template tèks tou, ou kapab download oubyen ou achte. Gen template text ki gratis, gen nan yo tou ou oblije achte yo. Men asire w ke si w ap download oubyen w ap achte yon template text, ke l ap ka adapte ansanm avèk lojisyèl ke w ap itilize a. Pa egzanp, gen de platfòm kote w ap jwenn anpil template text kote w ap ka itilize sèlman sou After Effects. E si m pral pran template sa yo mwen telechaje yo, m p ap ka vrèman itilize yo sou Filmora. Epi twazyèm fason ou kapab kreye pwòp tèks pa w avèk tout animasyon ke ou vle. Men sa depann de ki lojisyèl w ap itilize. Gen de lojisyèl li pi fasil pou kreye pwòp tèks pa w. Pa egzanp, si w ap itilize Filmora, w ap jis ale nan meni an, ou klike sou tèks, epi ou pran nenpòt ki template ki genyen, ou depoze l sou timeline lan. Epi w ap antre nan template sa, ou kapab efase tout sa ki nan template la, epi apati de zewo ou kreye pwòp tèks pa w avèk pwòp animasyon pa w. Mwen gen pou m fè yon videyo pou m eksplike nou kòman pou nou fè sa. Pandan w fin kreye pwòp tèks pa w, ou kapab tou anrejistre l kòm yon template, sa vle di nan nenpòt lòt ki videyo ke w ap fè, ou kapab jis ale nan Custom Titles epi w ap jwenn li, ou kapab itilize nan nenpòt ki videyo ke w ap itilize sou aplikasyon Filmora. Mwen pa ka di nou pou lòt aplikasyon yo kòman sa fèt. Men pou Filmora li vrèman trè fasil pou kreye pwòp tèks pa w, pwòp template pa w, pwòp animasyon tèks pa w. Kounye a la, pase tan pou kreye tit, anime yo, mete soutit oubyen kreye grafik pou mete nan videyo a, ap fè ou pran plis tan lè w ap fè montaj videyo a. Kidonk ou pa oblije ajoute tèks vire tounen nan yon videyo. Se pou sa anpil kreyatè ke m ap swiv sou YouTube pa vrèman renmen ajoute tèks nan videyo yo, paske ajoute tèks vle di ou gen posiblite pou fè fot. Fin pase anpil tan pou ap edite yon videyo epi ou ekspòte videyo sa pou pibliye l, pou pral remake ke w te fè yon fot nan yon tèks, li pa yon bon feeling. Kidonk, anpil tèks nan yon videyo mande anpil konsantrasyon, anpil fokis pou ap verifye nan chak kote ke w ajoute tèks pou gade èske pa gen fot nan tèks sa yo. Pou m tèmine videyo sa, m ap pataje ansanm avèk ou 2 a 3 aspè ke w dwe konsidere lè w ap ajoute tèks nan yon videyo. Premye aspè a evidaman se dimansyon tèks la. Asire w ke tèks la ase gwo pou ke odyans lan kapab wè sa ki ekri a. E sitou gen anpil moun se sou telefòn ke yo gade videyo, kidonk fò tèks la ase gwo. Si tèks la pa ase gwo, asire w ke w kreye ase kontras avèk koulè tèks la epi sou background ke w ap depoze tèks la. Youn nan bagay ke w kapab fè, ou kapab mete tèks la nan yon rektang, epi asire w ke koulè tèks la genyen ase kontras ki kreye ansanm avèk koulè rektang lan. Konsa, sou nenpòt ki device yon moun ap gade videyo a, l ap ka wè tèks la trè klè. Dezyèm bagay la, se bay odyans lan ase tan pou yo wè sa ki ekri a. Pa egzanp, mwen ekri subscribe la. Mwen ba w ase tan pou gade l, epi tou pwofite subscribe a chanèl la. Epi twazyèm bagay la se font ke w ap itilize a. Asire w gen yon font ki ase lizib e asire w ke w byen jere espas antre chak lèt. Se tout sa m te gen pou m pataje ansanm avèk ou jodi a. Si w te renmen videyo a, bay yon like, subscribe a chanèl la, pataje videyo sa, aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran de tout lòt videyo ke nou pral pibliye sou chanèl sa. N ap wè lòt semèn nan yon lòt videyo. Tchaw!